pèmèt mwen site Junior Mengual, ki Junior Mengual, ki se prezidan òganizasyon e pwomosyon atis e kilti ayisyèn, men li menm l ap viv Ozetazini. Se twazyèm edisyon sa, an grann pati se li menm ki pèmèt li reyalize. Chapo, mesye Mengual. Avèk nou menm, sa nou genyen kòm mwayen, nou di, paske nou pa dwe kòmanse pou nou pa fini. Alò, mwen pral poze nou yon kesyon ki difisil jodi a. Alò, li konsène nou tout, paske nou pral fini. Ekskize mwen, m ap di sa, okontrè, nou ouvè kad la avèk tout òganizasyon, tout antrepriz. Exactly, yes. Wi, se yon apèl ki ta renmen sipòte, paske nou menm nou la anndan lise yo. M pral ba w posiblite sa pou pale de sa nan pèspektiv yo, ok? Yes, yes. Dakò. E jodi a, se yon kesyon ki difisil, e m swete nou chak, ban mwen, keseswa nou menm ki ankadrè yo, k ap fè dekouvèt sa yo, e elèv sa yo ki ap patisipe, mwen imajine nou tout rete Site Solèy. Jodi a nan kontèks nou ye la, alò, petèt m te ka menm di pou peyi a, nou ka poze l nan lòt sans, de moun ki rete nan peyi a malgre.